Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen. Jodi a m vini nan senp ti videyo, se kòman mwen fè labouyi avwàn mwen. La m ap montre nou ti po sitwon avèk kannèl la nan bòl la, yon ti jenjanm mwen te rache. M sot lave yo epi m ap mete yo nan dlo labouyi a. La se dlo labouyi a menm jan m di, si w alèji avèk, si w pa vle po sitwon an oswa jenjanm lan, ou pa bezwen mete li. Si w gen kannèl long lan, ou ka met toulède, ni long ni etwal, but m pa t gen long lan, e sa m te gen. Lè fini, mete yon ti sèl nan dlo a. La, avwàn nan pandan dlo a bouyi, mwen te tranpe avwàn nan nan yon bòl. Si w vle, ou mete l tranpe. Si w pa vle, ou pa oblije mete l tranpe. Ou sèlman mete l nan blendè a. Si w ap blende l, epi nou blende l. Si w pa blende l, ou sèlman mete l nan dlo a k ap bouyi a. Sa se avwàn nan mwen itilize a. M ap montre nou engredyan sa yo: sèl, esans, lèt ganasyon mwen, avèk bè mwen, avèk ti poud sa. Ti poud sa mwen renmen itilize li lè m ap blende l. La, si w pa vle itilize bè, ou ka mete La Vache qui rit. So, kounye a, an nou blende, an nou blende. Kòman nou ye, Team Gigi? M swete nou tout trè byen, gras a Dye. So, sonje ke m di nou, e si nou vle ou blende, si w pa vle blende l, ou pa oblije blende l. Sonje sa se fason pa mwen. Si w vle ou ka bwè li jan w wè m ap montre nou an, li fini. Se fason pa m, se konsa m fè labouyi mwen. E lè m di w labouyi sa se koupe dwèt. Menm jan m di nou, m ajoute ti poud kannèl la pandan m ap blende li konsa mwen menm. Lè m ap montre nou ke yo ka ajoute yon ti sèl tou piti pandan dlo a ap bouyi a. Dlo m gentan bouyi, m pral vide avwàn nan. La tant m ap vide avwàn nan, mwen ap brase l pou l pa fè boul e w ap konnen lè li bon. Sonje ke lè n ap fè labouyi, nenpòt labouyi n ap fè a, pa ouvè dife a fò anba recho a. Li pa bezwen anpil dife. Lè m fin ajoute avwàn nan, mwen kite l fè yon bouyi pou yon 2 ou 3 ou 5 minit pou avwàn nan ka byen kwit epi pou l byen redwi. E nou wè sa m ap di nou an trè bèl. Si w vle ou ka manje l konsa, si w pa vle lèt sik la, ou ka manje l konsa, pa gen pwoblèm. La nou wè avwàn mwen gentan byen kwit, nou wè, nou wè. Trè bèl, li byen redwi, li pa bout bout, sa se konsa mwen renmen l. La, m jis ap bwase li, nou wè m ap montre nou. Li santi bon, mwen renmen fè labouyi, wi, paske kannèl la avè bagay yo fè l santi bon. La m ap ajoute lèt la, e lè m apre m fin ajoute lèt la, m ap kite l bouyi pou 1 minit ou 2 minit pou lèt la ka byen kwit ladan. Sonje ankò, m ap toujou repete sa, se fason pa mwen. E m kwè nan labouyi sa m te ajoute 2 bwat lèt. E depan konbyen lèt ou vle a. Ou ka itilize nenpòt lèt ou konnen w renmen. E m ap tou pwofite di nou, menm jan m toujou fè, mèsi anpil dèske nou toujou ap pataje, gade videyo m yo. Mèsi pou tout sipò nou e kontinye sipòte Gigi. M ap di yon bèl, bèl mèsi avèk Melita ki toujou share paj mwen, ki toujou ap pale de chanèl mwen. So, mèsi Melita Estime. Si nou pa ko konnen Melita Estime, m konnen anpil nan abone m yo, nou konnen li. So, mèsi anpil Melita Estime. N a eskize m, m ap lave, lè fini m gon dòmi nan zye m, jis pa t vle pa lage videyo a pou nou. Mezanmi, Gigi fatige la. Lè m te fin ajoute lèt la, menm jan m di nou te kite l bouyi pou 1 minit ou 2 minit, e dife m te ba nèt. La se la m ap ajoute bè a, si w te gen La Vache qui rit a, ou ka ajoute La Vache qui rit a avèk sik ou. Lè fini, ou kite li fè yon bouyi pou 1 minit. Sonje ke, m ap toujou di nou, pa mete volim nan fò pou l pa boule, paske nou konnen depi labouyi n ap fè li fasil a boule. Lè fini, ou met sik la. Si w vle tou, nan kòmansman, si w pa vle mete dlo a bouyi, ou ka mete lèt ou bouyi, epi ou met avwàn ou fè labouyi a. Sonje sa se fason pa m. Si w konn fè li yon fason, sa pa pwoblèm, men sa se fason Gigi. N ap wè m ap vire kiyè a, e paske lè w mete sik la, li konn fè yon boul. So, fò byen si ke sik la kraze. M te fè yon kite l pou sik la byen antre ladan, pou l te ka fin kraze pou 1 minit lè m te fin ajoute sik la. Te kite l fin kwit pou 1 minit. So, trè senp, pa gen anyen difisil. Se avwàn ou bezwen, esans ou, si w ap ajoute sèl, ou ajoute bè, oswa La Vache qui rit a, si w ap ajoute a, avèk lèt ou, kisa ankò, dlo. Lè fini, trè senp. Pa gen anyen difisil. Ou ka manje l yon bon bout pen cho ayisyen, oswa ou bwè l konsa. Sa vle di trè senp. Nou konnen Gigi toujou voye yon ti bagay trè senp. Nou konnen menm jan ayisyen, depi yon bagay n ap fè, n ap ajoute esans. Depi w ajoute esans lan, li gentan fini. M te gentan fèmen recho a, but recho m nan, lè m fèmen l, plas la toujou cho. N ap wè li ap fè yon ti moute. Men recho m fèmen. So, Pataje videyo pou mwen, kontinye pataje, kontinye. Mwen chèn nan ap monte, sonje ke m ta renmen rive avèk 1000 abone anvan ane a fini. So, m konnen n ap ede mwen ak sa. E mèsi anpil, mwen vle di mèsi avèk Melita K ki toujou ap sipòte mwen anpil, anpil. M pa konn si m kwè m te di sa deja, but li ede mwen anpil, anpil, li ban m anpil bèl konsèy. So, mwen renmen sa. So, menm si m te di l, m te di sa deja, sa pa yon pwoblèm. Oh my God. Trè senp, epi li fini. Sa se konsa mwen renmen labouyi mwen, m pa renmen l tèlman bout bout. T renmen l jan nou wè l la. E mèsi, pase yon bòn jounen, e Bondye beni nou, pase yon bòn wikenn. Bye bye!